Bonjou, bonswa tout moun. Se Eloïse Dorléans pou yon nouvèl videyo. Sèt fwa si nou vin pale w de eklips solè. Yo pale de eklips se lè yon objè bare yon lòt. Lè yon objè pase devan yon limyè epi bare limyè sa, dèyè objè sa nou jwenn yon lonbraj. Enben objè sa li eklipse limyè a. Sou planèt tè a nou asiste a 2 tip eklips. Eklips solè ansanm avèk eklips linè. N ap raple w, lalin nan ap fè laviwonn planèt tè a. An menm tan, planèt tè a ap fè laviwonn solèy la. Lalin nan pran anviwon 28 jou pou l fè yon tou konplè fas ak planèt tè a. Ebyen, se pandan l ap fè laviwonn ansanm avèk planèt tè a, sa vin rive ke planèt tè a, lalin nan ansanm avèk solèy la vin alinye. Se lè sa yo pale de eklips. Pou eklips linè a, planèt tè a konn retwouve l ant solèy la ansanm avèk lalin nan. Lè sa yo pale de eklips linè. Lè gen eklips linè, se tè a ki bare solèy la ki anpeche lalin nan resevwa limyè solèy la. Lè sa a, lalin nan tou wouj. Ebyen, koulè wouj ke ou konstate sou sifas lalin nan se lonbraj planèt tè a. Yon eklips solè, se lè lalin nan retwouve l ant Latè ansanm avèk solèy la. Lè sa a, yon pati nan planèt tè a retwouve l nan fènwa pandan kèlke minit. Fènwa sa a se lonbraj lalin nan. Gen diferan tip eklips solè. Gen eklips solè total, gen eklips pasyèl, gen eklips solè anilè. Eklips solè total la, se lè lalin nan bouche solèy la konplètman. Lè sa a, se de obsèvatè byen espesifik k ap ka wè l. Lè eklips total la, se pa tout planèt tè a k ap nan fènwa paske lalin nan pi piti ke tè a. Men s on ti pati sèlman k ap nan lonbraj la. Ti pati sa a, yo rele li band de totalite. Se moun ki sitiye yo nan espas sa a ki rele band de totalite a sèlman k ap konstate fènwa pandan kèlke minit nan moman eklips la. Eklips solè pasyèl la, se lè lalin nan pa bouche solèy la nan tout totalite l. Kategori eklips la tou l gen pou wè ansanm avèk pozisyon w kanpe sou planèt tè a, pozisyon w ye. Kote ki ap fè nwa total la lè eklips la ap pase a, yo rele l band de totalite. Jan m te di w lan. Arebò band de totalite a, tout moun ki nan zòn sa ap wè eklips la pasyèl, sa vle di lalin nan p ap bouche solèy la nan tout totalite l. Aprè sa, gen eklips solè anilè. Oke, ban n esplike w. Lalin nan ap fè viwonn planèt tè a nan yon trajektwa ki eliptik. Gen defwa, lalin nan trè lwen planèt tè a e gen defwa, lalin nan pwòch. Lè lalin nan sitiye l pi lwen ke posib planèt tè a, nan moman yon eklips, lonbraj lalin nan pa rive sou planèt tè a. Etandone ke lalin nan bare yon gran pati nan sifas solèy la, nou pa resevwa onb lan akoz de distans lan, nou resevwa sèlman penonb. Lè sa, men imaj k ap rive jwenn ou si w kanpe nan bon pozisyon. Ebyen, lè sa yo pale de eklips solè anilè. Lè sa, lalin nan pase devan solèy la, men li pa bouche solèy la. Lè sa w wè tout arebò a parèt. Bon, gon kesyon nou ta sipoze poze, men si lalin nan fè viwonn tè a chak 28 jou, sa vle di chak mwa ta sipoze gon eklips. Pou ki rezon pa gen eklips chak mwa? Lalin nan ap fè laviwonn planèt tè a sou yon trajektwa enkline. Dan la majorite dè ka, lonbraj lalin nan pase anwo osinon anba planèt, sa vle di, solèy la, lalin nan avèk tè a pa alinye. Pou gen eklips, fòk yo alinye. Se anviwon 2 fwa pa an gen eklips. 8 avril 2024 ap gen yon eklips nan Amerik di Nò, kote eklips sa ap kòmanse depi nan Pasifik lan, l ap pase Meksik, Etazini, Kanada, epi l ap fini nan Oseyan Atlantik Nò. Eklips sa ap kòmanse sòti 11 è pou l fini a 16 è 52. Men atansyon, sa pa vle di ke eklips la fè 5 èdtan yon sèl kote. Nan sa ke nou te di w ki rele trajektwa de totalite a, onb lalin nan ap pase sou vil sa yo, e onb sa ap dire kèlke minit sou chak vil. Men se pa nan tout zòn. Gen de vil byen espesifik ke yon obsèvatè ap ka wè eklips sa, eklips la total, sa vle di fè nwa pandan kèlke minit, pandan lalin nan pase devan solèy la. Si ou Meksik, Etazini osinon Kanada, men vil ki konsène yo. Sa vle di si w nan vil sa yo, w ap ka viv eklips total la. Pwochen eklips solè la se ap 2 oktòb 2024, se ap yon eklips solè anilè. Se moun ki nan zòn Amerik di Sid k ap ka obsève li. Peyi Dayiti pa sou trajektwa totalite a, sa vle di nou p ap ka wè fènwa gran jounen menm jan avèk vil mwen te site talè yo. Men, nou menm ann Ayiti, nou nan pozisyon kote ke n ap ka wè eklips la pasyèl. Men kòman n ap wè li? Eklips la ap kòmanse sou Ayiti a 2 zè 14 de laprèmidi. L ap atenn maksimòm ni a 3 zè 7 epi l ap tèmine a 3 zè 58. N ap fè w konnen, si w deside obsève yon eklips, ou pa sipoze fè l a lèy ni. Fòk ou genyen zouti pou pwoteje zye w, sinon ou riske gen gwo pwoblèm vizyon. Kidonk, gen de linèt espesyal ki fèt pou sa. Pwochèn eklips pasyèl ke n ap ka obsève ann Ayiti, se ap 26 janvye 2028, e eklips total ke n ap ka viv ann Ayiti a, se ap 12 out 2045. Lè sa a, jan m te eksplike pou lòt vil ann Amerik di Nò yo, ann Ayiti, n ap gen chans pou n konstate fè nwa gran jounen pandan kèlke minit. Nou di w mèsi paske w te gad videyo sa. Bonjou, bonswa tout moun. Se Eloïse Dolea pou yon nouvèl videyo. Sèt fwa si nou vin pale w de eklips solè. Yo pale de eklips se lè yon objè bare yon lòt. Lè yon objè pase devan yon limyè epi bare limyè sa, dèyè objè sa nou jwenn yon lonbraj. Enben objè sa li eklipse limyè a. Sou planèt tè a nou asiste a de tip eklips. Eklips solè ansanm avèk eklips linè. N ap raple w, lalin nan ap fè laviwonn planèt tè a. An menm tan, planèt tè a fè laviwonn solèy la. Lalin nan pran anviwon 28 jou pou l fè yon tou konplè fas ak planèt tè a. Ebyen, se pandan l ap fè laviwonn ansanm avèk planèt tè a, sa vin rive ke planèt tè a, lalin nan ansanm avèk solèy la vin alinye. Se lè sa yo pale de eklips. Pou eklips linè a, planèt tè a konn retwouve l ant solèy la ansanm avèk lalin nan. Lè sa yo pale de eklips linè. Lè gen eklips linè, se tè a ki bare solèy la ki anpeche lalin nan resevwa limyè solèy la. Lè sa a, lalin nan tou wouj. Ebyen, koulè wouj ke ou konstate sou sifas lalin nan se lonbraj planèt tè a. Yon eklips solè, se lè lalin nan retwouve l ant Latè ansanm avèk solèy la. Lè sa a, yon pati nan planèt tè a retwouve l nan fènwa pandan kèlke minit. Fènwa sa a se lonbraj lalin nan. Gen diferan tip eklips solè. Gen eklips solè total, gen eklips pasyèl, gen eklips solè anilè. Eklips solè total la, se lè lalin nan bouche solèy la konplètman. Lè sa a, se de obsèvatè byen espesifik k ap ka wè l. Lè eklips total la, se pa tout planèt tè a k ap nan fènwa paske lalin nan pi piti ke tè a. Men s on ti pati sèlman k ap nan lonbraj la. Ti pati sa a, yo rele li band de totalite. Se moun ki sitiye yo nan espas sa a ki rele band de totalite a sèlman k ap konstate fènwa pandan kèlke minit nan moman eklips la. Eklips solè pasyèl la, se lè lalin nan pa bouche solèy la nan tout totalite l. Kategori eklips la tou l gen pou wè ansanm avèk pozisyon w kanpe sou planèt tè a, pozisyon w ye. Kote ki ap fè nwa total la lè eklips la ap pase a, yo rele l band de totalite. Jan m te di w lan. Arebò band de totalite a, tout moun ki nan zòn sa ap wè eklips la pasyèl, sa vle di lalin nan p ap bouche solèy la nan tout totalite l. Aprè sa, gen eklips solè anilè. Oke, ban n esplike w. Lalin nan ap fè viwonn planèt tè a nan yon trajektwa ki eliptik. Gen defwa, lalin nan trè lwen planèt tè a e gen defwa, lalin nan pwòch. Lè lalin nan sitiye l pi lwen ke posib planèt tè a, nan moman yon eklips, lonbraj lalin nan pa rive sou planèt tè a. Etandone ke lalin nan bare yon gran pati nan sifas solèy la, nou pa resevwa onb lan akoz de distans lan, nou resevwa sèlman penonb. Lè sa, men imaj k ap rive jwenn ou si w kanpe nan bon pozisyon. Ebyen, lè sa yo pale de eklips solè anilè. Lè sa, lalin nan pase devan solèy la, men li pa bouche solèy la. Lè sa w wè tout arebò a parèt. Bon, gon kesyon nou ta sipoze poze, men si lalin nan fè viwonn tè a chak 28 jou, sa vle di chak mwa ta sipoze gon eklips. Pou ki rezon pa gen eklips chak mwa? Lalin nan ap fè laviwonn planèt tè a sou yon trajektwa enkline. Dan la majorite dè ka, lonbraj lalin nan pase anwo osinon anba planèt, sa vle di, solèy la, lalin nan avèk tè a pa alinye. Pou gen eklips, fòk yo alinye. Se anviwon 2 fwa pa an gen eklips. 8 avril 2024 ap gen yon eklips nan Amerik di Nò, kote eklips sa ap kòmanse depi nan Pasifik lan, l ap pase Meksik, Etazini, Kanada, epi l ap fini nan Oseyan Atlantik Nò. Eklips sa ap kòmanse sòti 11 è pou l fini a 16 è 52. Men atansyon, sa pa vle di ke eklips la fè 5 èdtan yon sèl kote. Nan sa ke nou te di w ki rele trajektwa de totalite a, onb lalin nan pase sou vil sa yo, e onb sa ap dire kèlke minit sou chak vil. Men se pa nan tout zòn. Gen de vil byen espesifik ke yon obsèvatè ap ka wè eklips sa, eklips la total, sa vle di fè nwa pandan kèlke minit, pandan lalin nan pase devan solèy la. Si ou Meksik, Etazini osinon Kanada, men vil ki konsène yo. Sa vle di si w nan vil sa yo, w ap ka viv eklips total la. Pwochen eklips solè la se ap 2 oktòb 2024, se ap yon eklips solè anilè. Se moun ki nan zòn Amerik di Sid k ap ka obsève li. Peyi Dayiti pa sou trajektwa totalite a, sa vle di nou p ap ka wè fènwa gran jounen menm jan avèk vil mwen te site talè yo. Men, nou menm ann Ayiti, nou nan pozisyon kote ke n ap ka wè eklips la pasyèl. Men kòman n ap wè li. Eklips la ap kòmanse sou Ayiti a 2 zè 14 de laprèmidi. L ap atenn maksimòm ni a 3 zè 7 epi l ap tèmine a 3 zè 58. N ap fè w konnen, si w deside obsève yon eklips, ou pa sipoze fè l a lèy ni. Fòk ou genyen zouti pou pwoteje.